Bonswa oubyen bonjou a nouvo, paske m pa konnen, li depan de rejyon w ap gade videyo sa. E deja m konnen w renmen Mary Vincemart ki pou ou ki son best video maker. E gen bagay ki nan wout k ap vini. Alò m vle w rete abòne, rete konekte e peze dwèt ou sou ti klòch lan, e si aplikasyon nan YouTube ou an anglè, w ap klike sou all, si li an fransè, w ap just klike sou tout. E gen bagay ki nan wout k ap vini. Nou vini motive w, nou vini oryante w o motif pou w kapab rete konekte. E gen videyo mizik k ap vini, Ayiti bezwen, gen enpòtans istwa, gen politik, e jan pase. Donk, bòn nouvèl, bòn nouvèl, gon feyton ki nan wout k ap vini, ki pral gen pou tit Vrè lanmou, an rezime, fidelite e senserite. So, rete konekte, like paj lan, ale swiv nou sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Pataje, pataje, paske san èd ou, travay lan p ap rive lwen. Se ou menm ki pou voye nou anlè, pou nou redesann, vin jwenn nou. Ok, e dèyè kamera, e deja nou genyen N7, N7 dezòd anpil, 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 N7, e k ap nan fim sa. Nou genyen Malicelle, ki pral youn nan aktris prensipal, apolojèt Mary Vance, mwen menm ki w ap gade an, ke w renmen. E w ap gen Herbie, w ap gen Le Grand Bourboin, w ap gen Chris Menejda, e w ap gen yon pakèt lòt moun, w ap gen Lubenson Louissaint, w ap gen Nali, yon pakèt talan w poko dekouvri nan sosyete an, ou pral dekouvri nan feyton sa a. E m panse sa ka pran anviwon 1 mwa pou feyton sa rive sou ou. So, rete konekte, rete konekte, epi pataje ti bout videyo yo, paske rèv la li gran. Rèv lan, l ap dire plis ke 2000 an. Sepandan, n ap viv 50, 60, 70 an, ou plis 80. N ap rete fokis, epi tann sa k ap vini. Ok, Mary Vincemart TV, MSTV. Al swiv nou sou YouTube, like, Mary Vincemart k ap ba ou bòn edisyon, k ap reyalize bèl videyo pou ou, bèl montaj ki trè pwofesyonèl. So, se Bondye, se Bondye, se Bondye. Mwen renmen w anpil, mwen renmen w anpil. Mwen renmen travay w ap fè, mwen renmen like ou yo, mwen renmen kòmantè ou yo. Kontinye fè de mèm. Epi n ap rebondi. Ok, tchaw, a la pwochèn. Mèsi.